Hello, hello, se Miss Jérôme Sévère ki vini pou nou fè yon lòt ti videyo kote mwen prale fè, m prale vi fè videyo senp ti konvèsasyon pou timoun yo kab kominike avèk timoun yo nan klas lan, avèk paran, avèk pwofesè ki pa pale anglè avè yo. Si ou fè ti pratik la avèk timoun yo, konsa, si timoun yo gade ti videyo an epi yo fè ti pratik yo, epi kounye a, y a ka konn kijan pou yo pale avèk pwofesè an, pou yo fè, pou yo kominike avèk pwofesè yo. So, m ap fè plizyè ti pawòl, si mwen, lè m vin sonje lòt, ma va fè, ma va fè yon lòt. So, m ta swete nou te gade premye videyo an, kote li te pou paran, li te pou timoun, men videyo sa, li pou elèv yo, li pou moun ki bezwen konn kijan pou yo degaje yo. Ok, so premyèman, sa mwen pral pale, m pral pale ke kijan pou di de mo. Pou egzanp, si w se yon timoun, ou pa konn kijan pou di ou pral nan twalèt, ou bezwen di pwofesè ou bezwen ke pipi kenbe ou, w ap di, I need to use the bathroom. Ann repete ankò, I need to use the bathroom. Kounye a la, sonje byen mwen di nou, lè nou kòmanse konprann pale anglè a, n ap di li yon ti jan pi vit. So, w ap di teacher a, I need to use the bathroom, please. Kounye a, repete ou menm. I need to use the bathroom, please. Ok, si w antre nan chanm nan, kisa w ap di teacher a? Lè w premye antre nan klas lan, kisa w di teacher a? Good morning. Lè w premye antre nan klas lan, sa w di teacher a? Good morning. Good morning vle di bonjou. Good morning. Good morning, teacher. Lè w fèk antre nan klas lan, ou di good morning. E lè w pral deplase, w ap di good night. Kisa w ap di? Good night, oswa w ap di see you tomorrow. Kisa w ap di teacher a? See you tomorrow, oswa nou va di good night. Ok, kisa ankò? Si an di ke yon timoun ap ba w yon kou, kounye a la, ou bezwen di ti pwofesè a, timoun nan ap ba w kou, ou non w a di, The kids are hitting me. Timoun yo ap ban m kou. The kids, kids vle di timoun. The kids are hitting me. Timoun yo ap ban m kou. Ok? The kids are hitting me. Ok, kisa ankò nou ta dwe konnen? Kounye a la, an di konsa, ou ta renmen bwè yon ti dlo, pa vre? Ou ta renmen bwè yon ti dlo, men ou swaf. Kijan w di? I am thirsty. I am thirsty. That mean ke ou swaf dlo. Ok? I am thirsty. Alright? So, yon lòt bagay, an di ke ou pa santi w byen. Ou pa santi w byen, ou santi w malad. Ou bezwen di pwofesè a sa. Ou donk w a di, I feel sick. Kisa w di teacher a? I feel sick. Oswa donk w a di, I don't feel well. Kisa w di teacher a? I don't feel well. Kisa ankò? Oh, lè w antre nan klas lan, kisa w di zanmi w? Apre lè w fin di zanmi w good morning, right? You tell your friends, you say, "Good morning. Good morning, Patricia. Good morning, Jack. Good morning, Peter." Kounye a la, ou mande kijan ou ye. Kijan nou di kijan ou ye? It's how are you? How are you doing? How are you doing? You tell your friends, how are you doing? Repete. How are you doing? Ok? Kounye a, ann di ou pa santi w byen, ou ta renmen pwofesè an rele manman w. Kijan nou di m pa santi m byen? I feel sick. Kijan w di? I feel sick. Please call my mom. Silteplè, rele manman m. I feel sick. Please call my mom. Oswa nou va di, I feel sick. Please call my dad. So, nou va rele papa w. Ok? So, repete, I feel sick. Mwen santi m malad. Please call my dad. Rele papa m pou mwen, silteplè. Ok, kisa ankò m make la? Kijan nou di mèsi? Yon pwofesè ba w yon bagay, oswa zanmi w ba w yon bagay, kijan w di mèsi? Nou va di, thank you. Kisa w di mèsi? Thank you. Thank you, my friend. Sa se pou zanmi. Thank you, my teacher. Mèsi, pwofesè. Kijan, si moun nan di kijan ou ye, lè moun nan di ou mande w kijan ou ye, ou di m trè byen. Moun nan di kijan ou ye, how are you? Kijan ou ye? How are you? Kijan ou ye? How are you? Ou di m byen, mèsi. I am fine, thank you. Kijan w di? I am fine, thank you. Kisa ankò? So, ann di ke ou prale, ou rive lekòl, epi ou genyen pou al lakay ou, men se nan machin ou prale, ou nou va di teacher a, I am a car rider. Car rider se timoun ki pral monte machin. I am a car rider. What about si se mache ou pral mache pou kont ou lakay ou, oswa papa w ap vin chache w pou mache, w ap di, I am a walker. Kisa w ap di? I am a walker. What about si se motosiklèt, si se bisiklèt w ap kondwi, w ap monte pou al lakay ou, monte bisiklèt pou kont ou, kounye a w ap di teacher a, I am a bike rider. Kijan li rele lè w monte bisiklèt pou kont ou, pou al lakay ou pou kont ou? I am a bike rider. So nou di machin, I am a car rider. Nou di moun k ap mache, I am a walker. Moun k ap monte bisiklèt, I am a bike rider. E si w ap monte bis, bis jòn nan, ou di, I am a bus rider. Kisa w di? I am a bus rider today. Si se machin ou monte, ou di, I am a car rider today. Kisa w di pwofesè a? I am a car rider today. Si se bis ou pran, I am a bus rider today. Èske se mache w ap mache, kisa w di? I am a walker today. Today vle di jodi a. Paske ou gen dwa chanje plizyè jan ou al lakay ou. Kisa ankò? M fè car, m fè bike, m fè walker, m fè bus rider. So, kounye a la, ann di konsa ke yo ba w manje epi w pa renmen l. Ou konprann? So, kounye a la, ou gen dwa di, I don't like it. Si yo ba w manje ou pa renmen, kisa w di? I don't like it. Ou di mwen pa renmen l. Ok? So, kounye a la, ban mwen yon la, on di ke yon timoun chita l ap ba w kout pye anba tab lan, ou vle di l rete, ou di l, please stop. Kijan w di l rete? Please stop. Please stop kicking me. Kisa w di l? Please stop kicking me. Sa se si l ap ba w kout pye, si l ap ba w kou, ou dwa di, please stop hitting me. Si se kou l ap ba ou, ou dwa di, please stop hitting me. Ok, ban mwen ankò. Oswa ou dwa di li, please don't hit me. Hit me an vle di ban m kou. Please don't hit me. I don't like it. Mwen pa renmen sa. Pa ban m kou, mwen pa renmen sa. Ann redi l ankò. Please don't hit me. I don't like it. Kisa w di? Please don't hit me. I don't like it. Ann di kisa ankò? Ann di manman w ba w memo pou bay pwofesè. Manman w ba w memo pou bay pwofesè. Kounye a la, ou gen pou bay pwofesè memo an, kisa w ap di? I have a note for you. I have a note for you. Mwen gen yon memo pou ou. I have a note for you. Ann di ou gen tèt fè mal. Oh, I have a headache. Excuse me, teacher. I have a headache. Tèt fè mal. Kisa w di? I have a headache. What about si w fatige? I am tired. Ou fatige, kisa w di? I am tired. Ban mwen. Kisa ankò? M kwè se tout sa. M ap gade lis kisa m gen pou nou te pale. M kwè se tout sa. Si m vin sonje kisa ankò, kijan nou di bonjou? Good morning. Kijan di mwen rele Sandra? Kijan di? My name is Sandra. Kijan ou di mwen gen 6 an? I am 10 years old. Kijan ou di m gen 10 an? I am 10 years old. Repete. I am 10 years old. Kijan ou di m vle al nan twalèt ankò? Kijan ou di m vle al nan twalèt? I need to use the bathroom. Ok, se trè byen. So, se sa sèlman m te genyen. So, I hope you guys review the video. M ta swete nou gade li konsa pou nou konnen, pou nou pratike. Paske si w pratike, w ap kab pale avèk pwofesè ou, epi w ap kab di pwofesè an ki pwoblèm ou genyen, ki sa w bezwen. Sonje byen, tan w nan klas lan, pa fè dezòd, pa fè dezòd, pa bay zanmi w kou, epi w ap genyen zanmi nan klas lan. Ok, se Miss Jérôme Sévère. I hope videyo an te vrèman bon, te ka ede ou gade l toutan. I hope this video was very informational. So I'll see you guys later. Ciao.